Hello guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Se atis pa nou Lydia. Mwen p ap di plis, mwen akonpanye de twa mesye dam la. N ap kòmanse pa. Mwen se aktè pa w la, Maestro. Mwen se aktris pa w la, Kiara. Mwen se Josie. Alò, mwen p ap di plis, m ap remèt Maestro a pou l kapab esplike nou e kòman ke nou pral pote de bagay ki pou fè nou plezi e m panse nou p ap regrèt. Pa bliye pou nou abòne avèk chanèl la, like, pataje. Nou se Asosyasyon United, e se yon nouvo chanèl ki parèt sou beton an. Men chanèl sa a, li pral gen anpil, anpil, anpil e bèl bagay sou li lòt semèn nan. Deja, n ap envite w al swiv chanèl sa a, abòne avèk chanèl sa a, pataje link la epi kòmante anba chanèl lan e pou kapab ede nou avanse avèk pwogram ke nou genyen yo. Dayè, n ap travay pou ou, n ap vanse avèk pwogram nou yo, men nou bezwen pou abòne, pataje link lan epi kòmante pou nou kapab avanse, pou nou kapab reyisi nan sa nou gen pou n fè a. N ap travay pou ou e n ap kontinye travay pou ou jiskaske ou menm ou satisfè. Nou kwè nou se Asosyasyon United Team. Medam, n ap repete sa ansanm avè m. Nou se Asosyasyon United. Abòne avèk chanèl la. Kòmante. Like, tweet, pataje. Ciao! Bye!